Nan tout peyi nan mond lan, yo konsidere ri kòm yon terapi. Anpil moun peye kòb pou yo ka ri. Anpil moun tou just sonje yon bagay ki te pase epi yo ri. Gen anpil moun tou pandan yon bagay ap pase, yo ri. Cho sa a, li la non sèlman pou fè w ri, men pou fè w wè tout atis nou yo nan sitiyasyon difisil jan w konnen l deja. Nou mete yo nan ti soulye yo pou n wè kòman y ap reyaji. Sa se Set Up. Mèsi a tout moun an jeneral ki renmen cho sa, tout moun ki fè nou pa de kontantman yo, tout moun ki di nou ke yo renmen cho an, yo ri, paran yo ri, mèsi anpil, anpil, anpil. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ap gade nou la sou entènèt oubyen sou televizyon an, nou di w mèsi pou sipò w. E Highlight Communication poze pou l pote cho sa lakay ou, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Jodi an, nou pral set up yon atis. Yon atis ki se yon figure de proue de la musique haïtienne, jan m konn renmen di l pou moun ki figure de proue yo, yon figi anblematik, yon atis ki non sèlman make yon jenerasyon, men misye still ap fè mizik toujou. Li still ap fè moun danse, li still ap fè kè moun kontan. Voici la cible. Please don't leave. Why are you doing that? Because I don't want, I'm No, it's not like that. Just let go. No, it's not like that. No, I'm sorry, I'm sorry. Alright, jan n ka wè l deja, sib lan jodi an se Jude Jean. Jude Jean ki se yon nèg ki trè pezib, yon nèg ki trè kalm, yon nèg ki pa renmen lòbèy. Lè lòbèy la ap vin sou li, li prefere kouri, li kite lòbèy la olye l antre sou lòbèy la. Nou pral set up Jude Jean jodi an, nou gentan konn tout fason nou pral fè, nou mande w pou swiv atantivman ki pyèj nou pral pare pou Jude Jean. Jude Jean, ou se patnè m, mwen dezole. Ou pral pran nan set up. Can I get a lemonade for him as well? Okay. We can do a little relaxation. Depi kilè ou te konn pale anglè la? Depi Ayiti? Yeah? Ou te viv Etazini at all? Never. Never? I learned by watching, you know, videos of Michael Jackson. Of course, Michael Jackson. As long as you can sing. I grew up with these, like Michael Jackson, The Police, before he was, you know, singing. Before he sing, yes. Yes. A lot of them, Toto. You know, it's so funny, lòt jou m t ap pale avèk my boss, and he was, I don't, m pa konprann kijan w pale panyòl so clearly, like, almost without an accent. And I imitate the accent so well. And I said, you know what, you know, the biggest thing, m tèlman renmen Marc Anthony. Okay, so depi m tande yon mizik Marc Anthony, I have to learn it. I'm a musician as well, I'm a singer as well. So I have to learn a Marc Anthony song. I've always loved Olga Tañón. So any song from her, I'm learning. Okay. And then te gen yon afè lakay ou chak dimanch, you know, tande Nelson Ned. Nelson Ned. Exactly. W ap tande, exactly. And w ap tande tout ti mizik. Chansonette française. Se konsa avèk yo nou grandi. Exactly. Chansonette française, epi ansyèn mizik ane 70. Wi, wi, Chicago. Chicago, wi, gen tout sa, gen Aretha Franklin, Anita Baker. Oh, Tracy Chapman. Tracy Chapman. Non, ou konn kiyès ankò? Phil Collins. Phil Collins. I loved him since he was a drummer. Before, you know, See, real musicians know the real history. Yes, yes. So, m dakò avè w. Barry White. Oh, e toujou m t ap pale de Billy Ocean. Yes. Tout lòt jou m ap tande Billy Ocean. I don't know what it is. Caribbean Queen. Yes, avèk Suddenly. Oh my God. Oh, shoot. We're gonna do a duet. We're gonna do it. So, in any case, we ordered lemonade. My show is very relaxed. We are very relaxed. It's always live with Nadia Bowen. Tout moun rele m. If you notice, you know my Instagram, Brown Sugar. The brown sugar. The brown sugar. I think we follow. I think you follow me. I think I follow you. I know I follow you. But you follow me? Okay, good job. Good job. Let's take selfies. So my show is very relaxed. We talk about mostly everything. Like right now they're doing B-roll footage, showing us how, you know, how cool we are, like conversational. You know, nou pral pale de konkou VO Haiti, e nou pral pale de how do you like being managed by the Konpa event guys, you know. Nou pral pale de, you know, anything off limits. What's off limits? I mean, How old are you? Off limits? No, no, not at all. Okay. I'm cool with that. How old are you? I'm cool with that. 43. Oh, damn. See, but black don't crack, so we're good. Oh, yeah. We're good. A lot of, you know, long lost, like, relatives, when they see me, aren't you gonna age one day? M p janm, Because I still have the same face from, like, 20 years ago. Si w al sou Facebook mwen, yo toujou ap di m menm bagay la. Men w p janm granmoun la. Menm fanatik, ni fanmi. Yeah. It's true, man. Oh, kòman se pa janm chanje? Te gen yon ekip ti mesye m te konn ap chante avèk back in the days, Santàn, Lakòl. Ok, ok. Apre, lòt jou m al Ayiti, and yo di m, oh, aside from a little bit of the chunkiness, se menm moun nan, I'm like, I don't know si m kap danse menm pa sa yo ankò in my life, but it's the same person. Well, the thing is, back in the day, since you say that, back in the days, I used to be a dancer before being a Oh, tu es danseur? Uh-huh. Break. Depi mizik alamòd, m te danse tout. Wait. You name it. Pop, break dance, break dance, yeah? Wait, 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 ann fè l, ann fè l, ann fè l. Huh? Wait, let's do it. Wait, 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 give me. Extend it to me. Okay. Let me see. Oh, okay. Ah, oh, okay. Bye bye. You see, that's what I do besides music. I'm an artist. Wow, very nice. This is pencil. Just pencil. Pencil art. Yeah. Ah, okay. Ki medam sa yo? No, this is me and my son. Oh, you have a son? Ki laj li? 9. You only have one? Uh-huh. Oh, I have my 9, soon to be 10. 10. Okay. He's here or he's in No, in Haiti. So he's Ah, okay. 9. Since I've spent, like, over 2 months here, it's not possible for me to move around with him. Ou se, ou nou ansanm toujou? Or? No, Really? Oh, you wanna? Yeah. In that case, it's something gonna do. Can you imagine? You have a girlfriend, she travels for her studies, and that's what you hear. Oh, I'm sorry. Say it again? She traveled to Miami. Ah, pou vin etidye. And then, like, 2 years later, Ou jwenn yon moun. The news came from someone else. You know, a friend of mine, he called a friend of mine. I mean, a third party, called him and said, "Is Jude still going out with, you know who?" He said, "Yeah, why?" He said, "Last night, she came in, I mean, a friend of his came in and introduced her as a girlfriend." Wow. That's how I learned it. When I called her, she denied it, but it was It was true. Yeah. But I have to say, toujou, m pa konn kouman di l an kreyòl, but we always must deny, deny, deny. Why can't we, like, stick to what we do? Ou fè l, kanpe dèyè sa w fè. There's not gonna be a fight about that. No? No. Li pa blese w? Byen si ke li blese m, men I have to be, you know. I mean, Interview sa an anglè la, oubyen an kreyòl? Non, n ap fè l an kreyòl. N ap fè l an kreyòl. Nou kòmanse? N ap kòmanse? Ok. Nou pral fè l an Kringlish, ou mèt reponn tout bagay an kreyòl. Ok. Ok? Kringlish, kreyòl. Kreyòl. Ok. Bon, e, so nou t ap pale yon ti, ou t ap ban m yon ti apèsi sou vi prive w. So sa vle di ke ou pa gen mennaj kounye a, because Jude Jean, m konnen ke depi Jude Jean parèt sou sèn, medam yo kanpe, mesye yo kanpe, tout moun bliye kote yo ye, se y ap enjoy mizik la. Non, e jiska prezan mwen selibatè. Mwen selibatè, e se yon chwa, se pa ke Se yon chwa. Non, wè. Men li di anpil pou mizisyen. Mwen eseye, e sa pa t mache, m di bon, m pa nan laj m ap eseye, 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 m pa ka rewind konsa. M pran san mwen, lè pou sa fèt, ap fèt. Ok. Who is Jude Jean? Kiyès ki Jude Jean? Sa vle di, demen, lè w leve, how do you see yourself? Ah, e kijan m wè tèt mwen nan lavi an? Nan lavi an, wi. Bon, pou kòmanse, Jude Jean se yon Sentakadi, sitwayen ayisyen. Mwen fèt Ayiti, mwen leve Ayiti. E paran w Ayiti? Wi, paran mwen, bon. Well, yes. Manman m avèk kèlke lòt paran m, antouka majorite paran mwen aleksteryè, gen k an Frans, gen Ozetazini, ki Monreyal. Men m leve, m fè, e m ta ka di, anfans mwen, m te gen yon kindergarten, m panse ke majorite kòmsi paran mwen avèk lòt zanmi paran mwen, moun ki te pwòch nou, pase nan kindergarten sa yo. Te gen, bon, m ka bay yonn nan yo, se si ke se konnen, gen Jocelyne Guilbault, ki te Bèlfò. Donk, answit, aprè mwen fè etid, m ta ka di primè mwen nan Sen Jan Evanjelis. Oh, ok. So w te chante legliz? Non, mwen te nan skout. Skout. Oh, Boy Scout. Ah, ok. Ok, skout. Tout moun te toujou panse ke akoz de. Skout. Se pa scout, se pa Boy Scout, se skout. Non, skout. Ok. Epi, jan yo di a, toujou prè. Epi, gen, bon, tèlman sa gen moun akoz de jan mwen leve, tanperaman m tou, yo te toujou panse ke, bon, menm manman m, li te toujou di m se youn nan rèv li sa, m konn ap takinen l konsa, li te toujou vle kòmsi, menm jan gen moun ki di li pòt yon timoun ki te fè anfan pè, m panse li t ap vin yon pè. Manman m di se te rèv mwen pou, m di men, m reyalize rèv ou a, m vin pè, m gen pitit. Père de famille. Père de famille. Sa komik, oblije wi. Epi, answit, e, apre sa, m al Kanada. Paran ayisyen sa yo, toujou. Wi, men se vre, li bon. Sa, m panse ke, Mè, pè, really? M panse se yon bagay ki entegre nan kilti nou. Paran yo toujou te gen reflèks vle chwazi pou nou. Sa n ap fè. Dèfwa, m panse ke se yon sòt de rèv inasouvi ke yo vle reyalize atravè pitit. Sètadi ke li te vle avoka, li vin chwazi yon lòt wout, li ta renmen w avoka. Of course. Se sa li wè pou ou petèt. Bon, e idòl ou nan mizik? One. One, One. Li enposib. Li enposib pou m ta bay yon sèl, paske m tèlman te gen idòl, paske chak moun gen yon jan li rive sou ou. Idòl today. 2016 la. What's in your, ok, bon, sa k nan machin ou kounye a la w ap tande mizik? Èske w ap tande nouvo album Kadans lan ou se. Bon, mwen, sa k fè m gen tandans tande Kadans lan anpil, se paske nou gen yon nouvo album ki pral sòti, donk mwen tande l, retande l pou m si ke travay la byen. Hey. Is that the job? Yeah, I'm doing an interview. Really? Yes. Ou vin nan yon restoran, vin chita manje avèk yon gason, epi sa yon entèvyou li ye? Chak lè w di vin fè entèvyou, sa w vin fè? Please, don't do this here. Pa fè sa la. Si w bezwen pale avè m, ann al pale deyò. Non, m pa bezwen pale avè w nan okenn kote non. Kounye a m pa ka trust ou. Kòman w pa ka trust me? I'm here working. Non, m pa ka trust ou. Can we turn off the cameras, please? Non, m pa ka trust ou. Come on, let's go. I'm not going anywhere. Don't. Pa fè m fè dezòd la, ou konn ki moun m ye. Pa fè m fè dezòd la, epi. Hey, you're doing an interview, sir. M pa give a fuck, man. Sa m sa fucking Hey, hey, hey. Relax. I'm. Don't give a fuck, man. Pa pale avè m, man. M vin fucking mwen, madanm mwen ap bay avèk yon moun, bay sa. Well, I'm doing an interview for music, for, he's a musician. He's a Haitian musician. M pa give a fuck kiyès ki mizisyen ayisyen an. Okay, back up because you're scaring me. Please. Avanse because w ap fè m pè la. Please move away from me. Don't touch me. Come on, let's go. No. M ap ba w kou. M di w pa manyen m. Don't touch me. Please don't get involved. Don't get involved. He has a bad temper. This is, m pa vin, kot ou wè manje la? W ap bwè dlo. Exactly, se dlo m ap bwè. And? I'm so sorry. That's the end of your interview. No, it's not the end. This is my job. Listen, pa vin bò kote m la, okay? Go outside. Go! I said no. Let's go. Go take out. No. Excuse me, madam. You're not, you can't hit him. You can't, no. Let's go. I'm not, Joe, Hey, hey, hey. Let go of me. You can't do that here, man. Mind your business, okay? Ou pa ka mache dèyè l, ebe, se nèg ou byen mwen ki nèg ou? Hein? Se ki nèg ou byen mwen menm? I'm here doing an interview. Let's go. We gotta go. No, I'm not leaving. There's no security guard here? I'm so sorry. No. Men mwen t ap mache dèyè moun yo. Men mwen t ap mache dèyè moun yo, mwen menm di w ann ale, kounye a w ap bay ann ale. That's the end of your interview. That's it. I don't want that shit no more. We out. Come on. You don't need to curse. Okay? I can do whatever the fuck I want. Do not curse. I can talk however the fuck I want to talk. Ou konprann mwen? So, ann ale. Oh, Jude ap just like. I'm gonna talk to him. Come on, let's go. Can you stop, please? No, I ain't gonna stop. M di w m p ap stop, ann ale. E kou m pa vle ba w devan moun yo la, eh? Yo va rele polis mwen, sa fè m ap pale avè w trè saj konsa, m di sa. Just ann ale. No, bon, se pa mennaj mwen. Dude, avanse, please. Ann ale, ann ale. Men kounya l di men kounya l di men li di bagay ki di. Dezòd. Even Jude interview a fini, ann ale. No, Jude, don't leave. Yeah, I have to leave. Don't, you don't have to leave. I have to leave. Don't touch me. Wait. Men mwen sa plede swiv misye, mesye. Yeah, because ou pa ka fè sa tou, ou pa ka swiv mwen tou. Poukisa m pa kap swiv? Oh, ki kalite gason ou ye, ou pa kap swiv? Non, men, but So, fò ta ede m. The thing is, You have to help me. Fò ta ede m la. No. Because you can't hit him. Hey, hey, yo, don't touch him. Pa kòmanse fè dezòd la, men m di w sa menm. M pa vle okenn moun pale avè m, tande mwen menm. Li pa ba w kou an. Se mwen menm li ba kou an. Li pa ba w kou an. Yo, se Jude Jean ou ye. That's not good. Ou pa ka ap swiv mwen tou. Paske m pa konprann sa k ap pase a tou. Mwen, yo ban m randevou pou m fè yon interview, epi gad nan kisa m pran. Ou mèt kite Jude ale, because I have, fò m ale, paske m pa ka vin fè yon interview pou se nan sa mwen ye la. That's not good at all. That's not good at all. So, pa menm gon security guard menm. Wait, please don't leave. No, you cannot keep on following me. I know he wants you to talk to him. Listen. Li vle w pale avè l, fò w al pale avè l. Listen. What? Let's go. You're, don't do that. Let's go. I'm not playing with you. Come on. Let's go. Hey, wait, go there, go there. Jude, please don't leave. I have Please to. don't leave. Why are you doing that? Because I don't want, I'm No, it's not like that. Jude, let's go, man. No, it's not like that. I cannot No, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Jude gotta go. No, I'm sorry, Jude gotta go. Okay, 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 okay. Wait, wait, let me tell you something. No, Wait, wait, nothing wait. you can tell me. Wait, look at this camera right here. Just What you're doing is not good. This camera is a prank show. You've been This is set up. You just been set up. That's a good one. You just been set up. Tell us now, Jude Jean. Tell us. Okay, okay. M prank you. Tell us. No, no. This is Jude Jean. I've been set up. The name of the show is called Set Up. Set Up. Di moun yo Okay, okay. yo pran. So they got me good. They got me Di la good. ke yo, yo pran nan set up. Yo pran nan set up. Nan set up. Yeah, exactly. Jude, lè ou vin la, nou kòmanse pale, nou follow each other on Instagram. You're like, okay, this is legitimate. Nou kap fè yon interview. Nou kòmanse pale de bagay prive, de la famille, de idòl. Sa k pase nan tèt ou lè ou wè mesye an parèt sou nou? Bon, sa k pase nan tèt mwen, e lè mesye a parèt la, se pa konsa non. Se lè bagay la kòmanse vin vyolan, m di, oh, m konn nan ki peyi m ye, sa se pa Ayiti. Sa di nenpòt bagay ki, kòmsi ki fèt, ki pase mal la, nenpòt move kou la, bagay la ka chavire nan move sans, m di, oh, Bon, nan kisa m pran la? Se sa sèlman m di tèt mwen. Nan kisa m pran la? Men nan sans sa, lè m di w, oh my God, ede m. M ap kouri dèyè w, ede m. Ou menm, apa ou kite m ale. Ou kite m pou kont mwen. Jan m di w la, m ap redi w li ankò. W ap redi l ankò? Mwen konnen lwa peyi sa yo pa jwe. On kou bay la, m te temwen, pou kèlkeswa rezon an, m gen dwa pran yon cho ke m pa menm ka sòti tèt mwen. Ou konprann? E sitou m pa nan peyi m. Bon, ou pa gen kenn kòmsi endikasyon, kenn bagay ki fè w konprann kòmsi se yon prank show? Sa k vin fè m sispèk se misye ki pa reyaji. Misye ap travay nan klèb la, lè m pale avèk misye. Sa l di? Yeah, m ap swiv misye vre wi. Non, bagay misye byen vag. M di, oh, men sa biza. kòmsi misye nan klèb la, li pa fè okenn reyaksyon, li wè tout bri sa ap fèt la, se misye ki fè m sispèk. But still, ou wè nèg la parèt sou mwen avèk yon fòs k ap rale m, mwen m rete m ap kouri dèyè w, apre w la w ap just ann ale, interview fini. Wi, but non, paske m twouve sa etranj tou, kòmsi pèsonn pa reyaji, tout moun ap gade m kèt. Non, paske tout moun, se pa tout moun ki rantre nan biznis lòt. Wi, non, men, non, men bagay ki rive tou, mwen chak fwa m antre isit Ozetazini, toujou nan televizyon gen nouvèl yon bagay ki pase mwen. Toujou. So nan tèt ou, wè se. Nan tèt mwen m di, oh, m genlè pran yon bagay mal la. Ok. Men ou vire ou pral, ou ta prale, ou ta prale kanmenm? Non, men gon biwo polis la, ou pa janm konn sa m ta pral fè si m sòti. Sa w ta pral fè vre? Ba vilèn li pral ban. M te ka fè polis antre la wi. M te ka fè polis debake la wi. M donk kounye a m fèk ap di sa Nike la wi, lè n ap rantre a m di, kòman moun ka pran chans vin fè dezòd nan klèb sa, yon stasyon polis la. Oh. Pandan w ap vini an? Pandan w antre la? Pandan m ap antre a la, se sa m di Nike wi. Why? Hein? Poukisa sa vin nan lide w la? Just yon reflèks. Mwen, Nike, ou sonje lè m te di w sa lè n ap antre a? M di yon kon moun ta ka vin fè dezòd nan klèb sa, men stasyon polis sa dèyè a la. Lè misye voye dlo a. M te gen dwa, ou te gen dwa wè m ale epi lè fini wè polis debake sou w la. Lè misye voye dlo a, kòman sa t ye? Lè misye voye dlo a sou ou a, kòman, kisa w panse? Monchè, menm mwen fè sa. M pa nan peyi, m p ap fè okenn reyaksyon. Ayiti, se t ap yon lòt bagay. Men la. Men gason toujou ede fanm. Poukisa w pa t ede m? M pa konprann. Enben sa m di w. But still, menm si nan peyi w, menm si m wè se sou ou m ap m kanpe. Enben se sa m di w. Premye reflèks la te gen dwa rele moun ki ka ede w. Men la, m p ap foure pye m nan bagay ke m pa konnen. Ou pa ka ede la. Ah non, ou pa ka ede la. Pi gwo èd la w ka fè a se sòti deyò, rele 911 oubyen al nan estasyon. Li ta pral kite m pran anpil pete fyèl. Li ta pral pete fyèl mwen la. Jisteman tou, isit la tou, si li te ka leve men sou ou lontan, li t ap fè l lontan tou. Gen temwen. That's true. Men I guess, I guess. Li t ap fè l lontan. Men e ti dlo a m te ka bay bòdè m bay dlo a. Wi, se ti dlo a, paske ou wè kou a, li t ap ba ou l depi la, depi lè l di w konsa w ap manje avèk yon lòt nèg la. Li t ap ba w kou a la si l te kapab. I got fed up, I got fed up. Wow. Sorry, my love. Se pa dat m ap gade prank nan televizyon non, m pa janm konnen on jou m t ap pran nan youn. Enben, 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 enben se sa k fè l bèl la, epi paske. Men se sa ke yo rele the setup. Li bèl, li bèl. And you've been set up. That's nice. Jude Jean, Jude Jean, Jude Jean, Jude Jean. Jan m sot di w lan men m dezole, ou se bon patnè m bò toujou pran set up. Jude Jean ki, nou wè, gen anpil moun k ap di Jude Jean se yon lach, men mwen menm m p ap di l se yon lach. M twouve ke se yon nèg ki trè real, se yon nèg ki pa vle antre nan koze fanm avèk gason. Retire m ladann. M pa bezwen konnen si yo t ap krabinen w, retire m ladann. Se konsa Jude Jean fè l. Bon, gen lòt atis tou ki t ap rantre, ki t ap separe, men tout moun gen fason pa yo. E jan m te di nou an, show sa li la pou fè w wè vrè vizaj atis yo, pou fè w wè kijan yo reyaji nan sitiyasyon difisil. Jude Jean sot nan yon sitiyasyon difisil la, l ap bat pou l retire kò l. Mari fi an vini, l ap bat pou l retire kò l, li pa gen anyen pou l fè ansanm avè l. But hey, Jude, next time man, bat pou pwoteje fi a. Menm si w pa konnen l, pwoteje l kont mari a. We love you Jude Jean man. Mèsi a tout moun an jeneral ki t ap swiv show sa, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Pa bliye ke nou gon paj Facebook, al like li, Set Up TV Show, Set Up avèk trè d'union. Al subscribe sou YouTube nou an, Set Up TV Show, Set Up avèk trè d'union. Al follow nou sou Twitter, sou Instagram, @SetUpTVShow. You already know what it is. Se Set Up.